Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour. Et que la grâce et la paix de Dieu vous soient multipliées de la part de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Se frè w, sèvitè w, pastè Charly Ecclésiaste ki rantre lakay ou pou pote pou ou le plat de la semaine. Maten an n ap li nan Sòm 9, vèsè 7, 8 et le verset 12. Li di, Mais l'Éternel règne à jamais. Il prépare son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec équité. Car il venge le sang versé et il s'en souvient, il n'oublie point le cri des affligés. Papa, nan non Jezikri, nou di w mèsi pou pawòl ou. E maten an, Senyè, n ap mande w pèmèt ke pawòl sa yo kapab pote des mots de réconfort pou sila yo ki dekouraje e ede nou konprann e mete an pratik pawòl ou. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Frè m, sè m, nou beni non Bondye pou opòtinite li ban nou maten an. Nan yon kontèks ki ekstrèmeman difisil atravè lemond, se vre, men pou nou menm ann Ayiti se kawotik. E anpil moun ap poze kesyon, kote Bondye? Anpil moun ap poze kesyon, lè pwotestan ann Ayiti, lè kretyen ap priye, men kote Bondye? Bondye pa aji, Bondye pa di anyen. Il y a même des profanes ki pwofite de sikonstans sa pou ap di ke Bondye pa egziste, pou ap pase an derizyon moun k ap sèvi Bondye. Men maten an, m vle di w ke menm jan otè du psaume 9, li di nan vèsè 7, mais l'Éternel règne à jamais. L'Éternel règne à jamais, l'Éternel est sur son trône. Menm jan nan Sòm 11, li di, quand les fondements sont renversés, le juste que ferait-il? Men nan vèsè 4, li di, l'Éternel est dans le temple de sa sainteté, l'Éternel a son trône dans les cieux, ses yeux contemplent, ses paupières sondent les fils des hommes. M ap di maten an a tout moun ki an difikilte, a tout moun ki dekouraje, a tout moun ki dezespere, Letènèl li byen chita sou twòn li, li gen kontwòl evenman yo, anyen pa echape anba men l. Paske otè a di la, Letènèl règne à jamais, men li pa rete san rien à faire. Se sa pou nou chak konnen. Il prépare son trône pour le jugement. Il dit, il jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec équité. C'est-à-dire que sa w fè, se li w wè. Se trè byen, moun k ap mete twoub, moun k ap vèse san, moun k ap fè sa yo vle, moun k ap mete dlo nan zye moun, ou mèt rete chita tann Letènèl pral ba w monnen pyès ou. Se sa, paske l di, il prépare son trône pour le jugement. Paske nan vèsè 12, li di, car il venge le sang versé. Tande sa. Et il s'en souvient, il n'oublie point le cri des affligés. Moun ki gen dlo nan zye yo kounye a, ki pèdi yon manman, ki pèdi yon papa, ki pèdi yon pitit. Moun yo oprime, moun yo mete w nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. Ou pa bezwen dekouraje, frè m, sè m, car Letènèl prépare son trône pour le jugement. Li p ap kite sa konsa. Tout nèg ki te pran tan yo pou yo t ap viv lavi yo pou kont yo, k pa t fè anyen pou sitiyasyon sa pa t rive la, Letènèl prépare son trône pour le jugement. Donk sa vle di ke tout moun ki gen part de responsabilité nan sa k ap fèt la, de loin ou de près, ou mèt rete tann paske Letènèl p ap kite sa konsa. Il est le juste juge. E l chita sou twòn li, l ap gade, l ap obsève e l ap prepare jijman l paske l ap pran nòt pou chak grenn moun. Paske Anpil moun panse ke se sèlman mesye sa yo ki gen zam nan men yo, k ap tire, k ap detwi lavi, se sèlman yo ki responsab. Non. Nou menm tou ki se kretyen ki legliz, nou gen part de responsabilité nou, paske nou te chita n ap byen viv nan legliz nou, nou pa t fè anyen pou timoun sa yo ki pa t janm al lekòl otou de nou, nou pa t fè anyen pou n te anpeche sa rive, nou pa t chèche le bien de la ville, menm jan li di sa nan Jeremi, li di cherchez le bien de la ville. Letènèl prépare son trône pour le jugement. L ap gade nou. Anpil nan nou t ap eksplwate yo, anpil nan nou t ap itilize yo tou, men jodi a sitiyasyon an degrengole, sitiyasyon an depase limit, se rèl, se moun k ap mouri, se moun ki san zabri, sitiyasyon an katastwofik, men jodi a, kite m di w ke Letènèl, il est là. Il prépare son trône pour le jugement. Donk sa ta vle di maten an, ke chak moun pran ti tan pou reflechi, paske towo sa, lè l di l pral aji, e l ap aji, e lè sa pa gen pèsonn, paske l di li se moun, lè l ouvri yon pòt, pèsonn pa ka fèmen l, lè l fèmen yon pòt tou, pèsonn pa ka ouvri l, paske li detyen de tout otorite, de tout pwisans. Donk sa ta vle di, ou menm ki nan sitiyasyon difisil maten an, ou menm ki pa wè devan, ki pa wè dèyè, ou menm ki gen yon kòd nan ren w k ap kriye, ou menm yo eksplwate, ou menm yo itilize w mal, ou menm ki pa gen kenn rekou a la jistis, mwen vle di w maten an, ou pa bezwen dezespere, ou pa bezwen dekouraje, paske Letènèl, li byen chita sou twòn li, l ap prepare twòn li pou le jijman, e l di l p ap kite yon gout san ki tonbe san l pa jije avèk ekite, e l di. Li p ap bliye rèl moun y ap aflije yo, rèl moun y ap peze kou yo, rèl moun y ap eksplwate yo. Kèlkeswa moun, kèlkeswa kote ou ye, kite m di w maten an, Letènèl, il est bien là, li byen chita sou twòn li, anyen pa echape anba kontwòl li, e o tan make, li pral aji, e l di, il est le juste juge. Il jugera avec équité. Donk maten an si w tande pawòl Bondye, ou se youn nan moun k ap aflije moun, k ap vèse san moun, k ap detwi lavi moun, k ap eksplwate moun, ou gon sèl posiblite, repanti, mande Bondye padon, e se sèl sa k ka fè w echape anba kolè, anba jijman Bondye, paske l di l p ap kite sa pase konsa, li va aji. Pa dekouraje frè m. Rete nan Bondye ou menm ki nan Bondye. Kontinye pèsevere, kontinye kite espwa w nan li, paske l pral aji. Bòn joune, bòn semèn, que Dieu vous bénisse.